Sa pou fè kòb sa ou te prete a, wè, wè M te prete kòb la nan men l paske m te gon bezwen. Ki bezwen w te genyen la? Cheri, kite m di w. M ap ba w kòb la nan semèn. Ti dam nan deyò an la nan pakin nan, li di se mwen li vin bat, li vin avèk plizyè moun la li vin bat mwen. Bat ou? Non, Nathalie, ou kòmanse ap fè m nève. W ap fè m nève paske si e pa premye moun ki prete kòb nan men mwen. Si w ap vin frape pòt mwen la, tann mwen. M ap soti deyò a pou m vin jwenn ansanm avè w. Non, m ap soti deyò a pou m vin jwenn ansanm avè w. E pa premye fwa moun prete moun kòb. M pral mete rad sou mwen, m ap vini. Tanpri pa vin frape pòt mwen. Paske Nathalie pa ka konprann. Pi vini lakay mwen a minwi, pi vin mande m goumen. Baby poko louvri pòt la, kite m n ap soti ansanm. Kite m eksplike w, kite m eksplike w, pa pale fò, pa pale fò, ban m. Kòman w fè prete yon kòb nan yon moun m pa konnen? M konnen w ap fache. Ok, poukisa nou bezwen kòb sa w ap prete nan men m nan? M te bezwen kòb la pou m t achte de twa cheve, ok, m pa t vle di w sa. M prete kòb la nan men Nathalie, 3000 dola. 3000 dola m prete. 3000 dola w prete nan men Nathalie pou w achte cheve, w di? Yeah. What's up guys, welcome back baby nan yon lòt ti tèt videyo. Welcome back nan yon lòt ti tèt. Hey guys, nou gen lontan nou pa wè ti French tè chama yo guys. Ebyen tè chama tounen tou feu tou flam pou nou mes amours. Ok mes amours. So avan menm m antre nan videyo a. Mèsi a tout nouvo abòne yo, tout moun ki abòne nan jou yo la nan mwa k sot pase an, mèsi anpil, byenvni nan fanmiy lan. Ou menm kap gade nou lontan ki pa janm abòne mwen envite w fè sa kounya la paske ou pap regrèt anyen se sèl plezi wap jwenn. Ou menm kap gade nou premye fwa, mwen menm se sè Chama, mari m se frè Chris epi nou gen yon baby ki rele sè Yami. So jodi an guys m pral prank frè Chris. Si w poko abòne mwen envite w abòne kounya epi lè w fin abòne pa bliye peze ti ti klòch la ti klòch notifikasyon se dekwa chak lè nou poste pou YouTube kapab voye notifikasyon pou ou pou kapab premye moun ki konnen ke Sè Shama just lage yon bang videyo. Alright mes amours So avan menm ke m rantre nan videyo a ankò m gen yon lòt ti anons pou m fè, m vle anonse nou ke biznis mwen an, boutik mwen an ke m te pale nou dènyèman guys, ti boutik lan finally fini, so m ap ekri l la, nou k al follow biznis lan sou Instagram ki se Cute Fit Boutique, yeah, se konsa l rele Cute Fit Boutique, m ap ekri l la, nou k al follow m nan Instagram, epi website lan ap disponib tou ki se www. Cutefitboutique.com so nou ka al tcheke la follow m nan Instagram nan nap jwenn link lan epi map mete link website la tou nan kòmantè yo nan anba video sa nan description video sa ou kapab al nan ti tèt boutik lan al gade kisa w wè ou renmen mwen pote anpil bèl bagay pou nou nou konnen m fèk kòmanse au fur et à mesure map ajoute pi bèl bagay toujou an atandan al gade kisa Sè Shama te kite pou nou nan ti tèt boutik lan. Ok mes bébés, men ki prank mwen pote pou nou jodi. Ok, aktyèlman la li nan 10 è, 10 è 45 pou 11 è di swa. So mwen avèk frè Chris nou te nan lari, nou te soti. Frè Chris vini, li rete deyò an, li chita nan machin, l ap pale avèk zanmi l, bagay sa yo. Aprè sa m konnen l pral antre vin benyen, lè sa rive m gentan kouri antre la m vin fè entwo videyo a. Men ki prank m pral fè. So m ap tann. M ap tann lè frè Chris fin kouche tankou li kòmanse dòmi, petèt m ka tann bò minwi yo lè li nan fon somèy. Epi, m ap pran telefòn mwen an, m mete telefòn mwen an chaje bò kote l epi m ap mete telefòn nan sou yon alam pou telefòn nan sonnen. Lè frè Chris kòmanse dòmi, epi m ap mete telefòn nan sou alam pou telefòn nan sonnen. Epi lè telefòn nan sonnen, m pral leve, m al pran telefòn nan, epi m ap di alo. M pral fè tankou se yon moun ke m te dwe yon kòb ki rele m. Moun nan di m ok men li deyò a la nan pakin nan, li vin chèche kòb la nan men m. E li pap deplase la san m pa bay kòb la. Moun nan se sou de ran moun nan kanpe, moun nan kanpe sou goumen. Epi m pral pran telefòn nan m soti deyò m al pale de fwa m al di konsa, m ap di konsa cheri m dwe w kòb la lòt m ap di m dwe moun, lè frè Chris mande m ap di m dwe moun nan 3000 dola. M pa konnen. Whatever sa k vini nan tèt mwen, se sa m ap di, jis pou m ka fè li look real, li konnen se vre. Epi m ap di konsa, moun nan vin chèche kòb la nan men m la, moun nan di konsa, se mwen li vin bat la, li vin avèk plizyè moun, li fè kòlonn l ap vin frape pòt la. Epi m pral fè tankou m ap soti deyò ap mè goumen avèk moun nan, pou m wè reyaksyon frè Chris. Èske frè Chris ap soti pou l al ede m goumen ou di mwen èske l p ap kite m soti? Kisa frè Chris ap fè? So se konsa ti videyo an pral dewoule, m swete ke nou renmen l. Si w renmen videyo sa guys, Pa bliye like videyo a, m pa renmen lè nou gade videyo nou pa like yo mes amours, like videyo a smash the like button guys, epi ti tèt chanèl lan pral cho kon dife mwen vrèman excited pou m fè ti videyo sa. San pa pèdi tan nou pral rantre nan ti tèt videyo a, enjoy nou, relax, pataje videyo sa bay fanmi w, zanmi w, tout moun ou vle, Facebook, WhatsApp, kote l tonbe l tonbe, pew! 2 hours later. A few moments later. Alo, Nathalie? Oh, m te gentan di w m ap ba w kòb la nan semèn nan, poukisa w rele m nan lè sa? Se minwi l ye la wi, mari m ap dòmi, why ou rele m nan lè sa? Tann mwen, tann mwen, m ap soti deyò pou m pale avè w pi byen. On ti tan. Se kouche m kouche mari m ap dòmi, why ou rele m nan lè sa? M te di w m ap ba w kòb la. M te di w m ap pote kòb la pou ou. Poukisa w pa ka tann mwen? Aktyèlman la m pa gen kòb la. M te di w sa. M te di w m ap ba w li, m pa gen kòb la aktyèlman. Men sa pa yon rezon pou w vin lakay mwen, w vin nan katye a, w vin fè deran avè m nan lakou a la. Ou pa wè kilè l ye la? Se minwi l pral ye wi. Hein? Mari m ap dòmi m pap ka pale avè w kounya m di w m ap m ap ba w kòb la nan semèn sa m garanti w. Ou konnen kijan bagay yo ye bagay yo pa bon pou tout moun kounya la nan moman an la. Kisa ou vini la pou vin goumen ansanm avè m? Eh eh banm di w yon bagay, e pa premye fwa moun prete moun kòb ok. Ou prete mwen kòb, m konnen sa gen 8 mwa, se vre. Sa gen 8 mwa depi w prete m kòb la. M pap ka pale ansanm avè w kounya la ok, m ap pale avè w demen, m ap rele w demen si Dye vle m ap pale ansanm avè w ok. M garanti w, m ap ba w tout kòb ou nan semèn sa ok. Pa di sa cheri, kòman se pa. Mwen pou cheve pou. Kòman pou cheve? A ki sa, a ki moun w ap pale la la la? Wi, yeah, yeah, ou leve mari m nan dòmi, ou leve mari m nan dòmi because m di w m ap ba w kòb la nan semèn sa. Ou pa ka di w vini la pou w vin goumen ansanm avè m Nathalie. A ki moun w ap pale la? Non, men tifi a kanpe epi bat mwen nan telefòn nan. Ki moun? Ok, ok. Nathalie, bon m di w, se zanmi m ou ye, mwen avè w nou zanmi. Yami ap dòmi, ki, what's going on? On ti dam, on zanmi m ki te prete m on kòb. Depi lòt jou l ap, fon ti tann mwen. Prete w kòb, nan ki koze prete kòb? Fon ti tann mwen. Depi lòt jou l ap di m pou m prete. Prete, sa pou fè kòb sa w te prete a, what's going on? M te prete kòb la nan men l paske m te gon bezwen. Ki bezwen w te genyen la? Cheri kite m di w. M ap ba w kòb la nan semèn nan. M garanti w, bò vandredi se pou m mèt vin chèche kòb. Baby, m ap pale sa ansanm avè w talè. Ti dam nan deyò an la nan pakin nan, li di se mwen li vin bat, li vin avèk plizyè moun la, li vin bat mwen. Bat ou? Oh no! Non, Nathalie, ou kòmanse ap fè m nève. W ap fè m nève paske si e pa premye moun ki prete kòb nan men mwen. Si w ap vin frape pòt mwen la, tann mwen, m ap soti deyò a pou m vin jwenn ansanm avè w. Non. Non, m ap soti deyò a pou m vin jwenn ansanm avè w. E pa premye fwa moun prete moun kòb. M pral mete rad sou mwen, w ap vini, tanpri pa vin frape pòt mwen. Ti dam nan di li di pral vin frape pòt lan la, no. Baby. Non. Non, m ap mete rad sou mwen pou m soti deyò a. Soti deyò a jwenn ansanm avèk Nathalie, paske Nathalie pa ka konprann. Pi vini lakay mwen a minwi, pi vin mande m goumen. Baby, ok. Nathalie, m di w, m ap ba w kòb ou nan semèn nan, m pa gen kounye a la pou m ba w, ou konprann? M pa gen kounye a la pou m ba w. Si m te gen kòb la, m t ap ba ou l kounye a la. Se goumen w bezwen goumen, m pa gen pwoblèm, m ap goumen ansanm avè w. Baby poko louvri pòt la, kite m n ap soti ansanm, ok? Ok, what's going on? Baby, Ok, put that phone down, explain me what's going on. M pa, m pa vle tifi a vin frape pòt lan la. Ok, fèmen telefòn nan Yami ap dòmi baby. Stop talking, ok, what's. Nathalie pa ka konprann. Pi prete m on kòb e pa premye fwa. Nan kòman ou fè prete kòb nan men moun nan menm ok what's going on? Baby, banm rakwoche. Fèmen telefòn nan. Ok tell me ok pou prete konbyen kòb ou prete nan men moun kòman ou fè prete kòb bon ok. Banm di w baby kite m eksplike w. Kòman ou fè prete kòb nan men moun ou pa konnen? Pa pale fò, pa pale fò. Kòman ou fè prete yon kòb nan yon moun ou pa konnen? M konnen w ap fache. Ok poukisa nou bezwen kòb sa w al prete nan men moun nan? M te bezwen kòb la pou m t achte de twa cheve ok m pa t vle di w sa. M prete kòb la nan men Nathalie, 3000 dola. 3000 dola. 3000 dola w prete nan men Nathalie pou w achte cheve w di? Yeah. M prete kòb la nan men Nathalie, sa gen 8 mwa. Ou prete 3000 dola nan moun m pa konn, li gen 8 mwa? Sa gen 8 mwa but m te di l se kontra, se kontra 6 mwa m te gen avè l. Ok, 6 mwa pase m poko, m poko gen l pou m ba l, li di m ap ba li, men li deyò an la li. Nou pa gen kòb sou checking nan pou peye pou peye moun? Baby, nan moman an m pat vle sèvi ansanm avèk kòb nou gen la. M te just vle pran kòb la nan men yon lòt moun pou m te fè sa m gen pou m fè an. Nathalie pa ka vini deyò an la pou l di m se sou goumen li ansanm avè m la. Baby, just calm w ap ale nan batay ak moun baby. Y ap mete, yo ka. Gen lè w pa konn se. Wa, kisa kap pase? Èske m ka kite y vin kraze pòt lan la? M gen pitit mwen kap dòmi nan kay lan la. Wap al rele polis nan apatman mwen. Baby. E pa polis. Olye pou nou, olye pou nou kite y vin frape pòt lan la, map soti pou m al jwenn ansanm avèk Nathalie. Baby, just come on, come on, come on. Baby. Like, calm down, calm down. Calm down, calm down. What you mean calm down? What's going on? Are you okay? Baby, èske w pa wè men machin tifi a flache deyò, èske w pa wè? Ou dwe moun nan ou pa batay avèl, ou dwe pou 8 mwa wi. Men se sal dim la li dim li vin bat mwen la. Ok, di demen se li wap bay kòb la. Demen se li map pran kòb la m ba li sou account la. Ou pa bezwen, ou pa bezwen pran map pran. Nan men kòl wap bay. Bon, pou prete, bon, non, non, fò nan pale aprè sa. Ou prete 3000 dola nan men moun. Bon, ou pa janm di m ou prete lajan nan men moun. Ou pou toujou. M pat vle di w sa baby. M just pat vle di w sa, ok. M pat vle di w sa. Ou prete 3000 dola nan men. M just pat vle di w sa, ok. This is amazing. M pa janm sezi konsa, franchman. Nathalie pa ka konprann. E pou ta bay batay ak moun nan ou dwe lajan. Baby, tifi a deyò an la toujou, ok. Menm si te deyò a, pa lajan ou dwe ou sipoze peye. Li deyò a kounya la. Ok, just di m ap bay kòb la demen maten. Li di m l ap vin frape pòt lan la. Pitit mwen ap dòmi m pa vle l vin frape pòt la. Demen maten m ap bay kòb la. Just tell her right now. Tell her right now. Tell, di demen maten m ap bay kòb la, fini. Non, bagay sa pa nòmal. Li pa premye moun ki prete kòb nan men moun. Ou dwe, ou dwe moun nan w antò. Ok, di demen maten. Tann mwen, men telefòn li ap sonnen. Men li pa pran telefòn. Alo? Ok, di demen maten m ap bay kòb la. Yes, Nathalie. Demen maten m ap bay kòb la. Alo, yes. M ap ba w kòb la demen si Dye vle. Demen si Dye vle ou ka vin chache. Tanpri silvouplè, pa vin frape pòt mwen la paske pitit mwen ap dòmi. Li deja ta. Baby. Fèmen telefòn ou fini. Do you wanna talk to her? Non, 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 demen maten m ap bay kòb la ou fini. That's it. Demen maten m ap bay kòb la ou fini. Fèmen telefòn nan. Do you wanna talk to her? Non, non, m pral pale avè w. Ou panse m pral, m pral. Fini, fini, m pral pale avè w. Baby, m pa vle ti, Nathalie, please konprann mwen, ok? Demen si Dye vle mari m di m l ap ba w kòb la, ou mèt vin chèche kòb la demen si Dye vle. Fini, fini, m pral pale avè w. Demen aprè midi ou mèt vin chèche kòb ou, ok? Fin pale avè l, vini m pral pale avè w. E kòman fè nan kot, nan ki moun ki Nathalie sa m, de ki Nathalie w ap pale la menm? Mwen pa konnen Nathalie, se yon ti dam m te lekòl avè l Ayiti, ok. M te lekòl ansanm avè l Ayiti epi li te isi an. Ou prete 3000 dola nan men moun m pa konnen? Yeah, 3000 dola m te prete nan men l, lè sa m te bezwen achte kèk cheve, m pa t vle di w sa, ok, m te prete kòb la nan men l. Men kounye a la, ban m gade. Baby, ou gentan di w ap bay kòb la, e, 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 e. Non, gen lè l deyò a toujou. Epi ou gen kòb la men ou pa bay moun nan. Baby, baby, Epi ou gen kòb la men ou pa bay moun nan. Gen lè l deyò a toujou. Dude, crap! Ok, what are you going to do? Just. Baby, m just, m just, m just pa vle l vin mari se prank. Got him, guys. Oh my God. Ou lè di mwen dòmi ak emosyon sa ou te fè m konnen se moun ki prete kòb la. Like, non, non, non. Say Team Shama. Team Shama. Come on, man. M prepare sa pou ou menm pou ti tèt mwen lòt jou an. This is crazy, baby. Like, you sick. You just... Alright guys. So Yami ap dòmi, Yami pa konn anyen nan sa k ap pase a. De lan pete nan kay la. Mèsi paske w te gade videyo sa, pa bliye like, pataje si w te renmen videyo sa, bal. Fè videyo sa rive nan 3000 like. Pa al tann zòt desann anba kite kòmantè ke non epi n ap wè ankò nan yon lòt videyo baby. See you next time, à la prochaine and peace, so Shama out. Close till I get up.